ap pase la ban m anpil pwoblèm. Poukisa lè nou pa konnen yon moun, nou kòmsi vle vini pou nou jije l? Wi, m t ap pale avèk moun nan vre. Se zanmi m li ye. Tout moun ka pale avèk yon moun. A moun nan ke m t ap pale a, se zanmi m li ye, ok. Jou ke m ap pale avèk moun nan, se te fèt li. Konkou a m te vin fè a, te gen moun m pa t janm bay nimewo m, se moun nan m te pran kòm moderatè. Èske nou konprann? Mwen pran moun nan kòm moderatè, kòm m konnen moun nan se zanmi m li ye, fèt li rive bagay sa yo, m fè yon video call avèl m ap chante pou li, epi paske mwen m se yon moun ki timid, mwen nenpòt moun ki konn wè m deja, nenpòt moun ki konn wè m deja depi yo wè m yo toujou ap wè m ap bare figi m bagay sa yo. Ok? Èske n tande m? Kounya pandan m ap chante pou li, m ap di cumpleaños feliz, bagay sa yo, te deseamos a ti. Li pran videyo a, li kòmsi li fè screen ekran an, li mete sou stati l. E si m di nou konsa ke li s on masisi, nou p ap kwè m? E si m mete tout konvèsasyon deyò, m tonbe pale de ou tou, kòman w ap santi w? E si m fè kòmsi m vin pale menm jan avè w tou, m fè sa w fè yo, m voye mesaj ou te konn pale avèk bòs la ki te konn bagay ou a. M ba w de. Bay lòt moun, m di konsa, m fè yon fo bagay avè w tou, kisa w ap di? Woy, m pa t tande sa. W ap mete moun pale, oh m gen nèg Amerika. Kote m jwenn avè nèg Amerika sa? M gen nèg Amerika m Sendomeng. Yo te konn ap di m sa m pa t janm kwè non. M pa t kòmsi deside pale non. M p ap fin di tout sa m vin di yo. Sèlman m te vle fè moun yo konnen ke yo te konn ap di sa m pa t kwè. Ou sa tout bon vre. M pa t janm vle di anyen, m pa t janm pale anyen. Kounye a pou w ap pran pòz. Depi kilè w te konn live avèk trap alman? Tout lè, ayayay. E pa mwen k di l sa, sa non. E pa mwen k di sa. Se konnen m konnen epi e sa yo di m li ye tou. Li di w konsa ou manke manje 2 koulbòy. M manke manje 2 koulbòy? Ebyen Ayiti son lougawou ye. Ebyen pou vini tou jan m manje 2 koulbòy la pou m manje w tou. Nenpòt sa l te ye a, lè w fin gade m jodi a, ou just libere lespri w, kite tout bagay ale paske se pa ou t kreye yo, se pa fòt ou. E si w t ap anvi kreye yon bagay, m pa kwè se pwoblèm ou t ap kreye. Donk, ou pa konn kote l sòti frè m, kite l vini epi kite l ale. Pa bay tèt ou pwoblèm, just relax, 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 relax.